bonswa e bonjou, sa depann de lè ou pral gade videyo sa. Nou konnen se zanmi pa nou an Zayan. Chak moman nou toujou gen yon ti istwa pou nou rakonte w. Men istwa la se yon istwa vrè. Se pa yon istwa fonde sou mansonj. Se verite nou toujou bay. Istwa sa pa tèlman long. Se yon jèn ti dam ki rete Petyonvil. Manman l te mete non l nan gran lekòl kote ke tout zanmi l se te fi. E li te gen yon zanmi l ki te rete bò lakay li ki grandi ansanm avè l, ki li envite l al dòmi lakay li paske yo te rive an filo, yo pral nan egzamen bakaloreya, yo te oblije al pase tan yo pou yo etidye ansanm. Epi brèf, e jèn fi sa fin ap travay matematik, fizik. Nan aswè, li vè zòn 11 è pral nan minwi, yo fatige, yo monte kabann nan, yo kouche menm kote paske se zanmi yo ye, ap bay blag, bay blag, epi dòmi pran yo. E nan mitan nwit lan, vè zòn 2 zè di maten, manzè santi yon bagay frèt nan kwis li. E lè l pantan, kisa l jwenn? Li jwenn lòt ti dam nan vin dòmi lakay li an ap karese l. E li te rive yon moman, li mande l, kisa w ap fè la? Li di, non, depi nou piti, m te gen yon sansasyon pou ou, mwen te gen yon anvi di w ke mwen renmen w, men m pa t wè kòman pou m te abòde w, kòman pou m te rantre sou ou, pou m te bo w. M te fè w santi sa. Men jounen jodi a mwen jwenn ou lakay la, mwen pa ka kenbe ankò, mwen jis anvi, mwen pase a laksyon. E brèf, li rantre, tonbe karese manzè, karese, karese, se nan optik sa manzè vin nan mouvman lesbyèn, li vin madivin, à vrai dire. E pou tout jèn fi, sa se yon leson. E m panse ke nou menm jèn fi, yo di moun pa konn gate moun, moun pa konn pouri moun. Se vre. Men gen de seri de pozisyon ou rive, ou pa ka pa aji, ou pa ka pa sikonbe. Paske, kisa l te ka fè nan moman sa a? Èske li ta sipoze rele fè bri anndan kay la? Èske li ta sipoze fè moun pou ti dam nan? Èske l ta nan posiblite pou li goumen avè l? Nou menm, jèn fi, jèn gason, bay opinyon nou, paske sa te ka rive w, sa te ka rive l, sa te ka rive nou. Egal la, m panse ke ti istwa sa a, nou pral kòmante anba videyo a. Mèsi bokou. Se te Zayan zanmi pa w la.